Gen moun, lapè a, li pa konn sèlman nan legliz non. Gen moun nan lavi a tou, li konn tèlman pè, li konn bay vag. Jèn fi a konn ap kenbe tèt li pandan dèzane, li gentan nan trantèn li, l ap apwoche, ap prale, li vin tèlman pè de avni li, li poko marye, li poko gen pitit, etsetera, ebyen li oblije livre kò l. Gen anpil jèn fi, li te kòmanse kenbe, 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 men lè l rive nan etap de la peur la, li oblije lage kò li, gade wè, pandan l rive nan moman pou l ta leve an dinite an, aprè tout ane l ap fè sakrifis, li livre kò l. Moun nan tou, li gen dwa bezwen travay et autres, tout sa yo, li fin kenbe lèske l pè pou avni li, li pè paske li vle reyisi, li wè l poko ka reyisi, ebyen li lèse ale, li dakò, ebyen pou l antre nan kouran mond lan. E gen anpil jèn kounye a la ki antre nan masonlòj, ki antre nan dyab la, etsetera. Se etap de la peur la. Yo vin pè de avni yo, paske menm jan m t ap di dimanch dènye, de la sociologie, yo divize laj imen an an 4 tranch. Genyen, oubyen 4 etap, peryòd, genyen peryòd yo rele peryòd de l'inconscience. Lòske timoun nan pi piti, tout timoun sa yo la, yo poko konn, yo poko konprann anyen la. Se nou menm paran yo k ap ba yo manje. Yo poko konprann anyen. Yo rele sa yo etap de konsyans. Li poko konsyan de reyalite an, de vi an, li poko konsyan de anyen. Dezyèm etap la, se yon etap frenetik ou de la folie. Lòske l kòmanse ap pran pibète, rive nan la jenès, ebyen foli anvayi yo, ebyen se dezyèm etap la. La w ap wè tout bagay, si jèn nan pa gen moun k ap konseye l, l ap ale nèt a la deriv, paske se yon etap nan lavi jenès la li ye menm, la foli, fougue juvénile lan, la folie, etsetera. Twazyèm etap la, se yon etap de peur. E se la, mes bien-aimés frères et sœurs, ke nou rive la. Lè n rive nan etap de peur la, moun nan li pral wè li fin gaspiye yon valè tan, swa li te dwe kontinye lekòl, li bay vag, oubyen yon bagay te rive l, li te pran yon gwosès prematire, etsetera. Li pa kontinye lekòl, li pa gen okenn metye nan men l, lavi a, li kòmanse konprann, li kòmanse gen la konsepsyon, la pèsepsyon de la vi, li pral kòmanse pè kounye a la. E se nan etap de pè sa, li wè ke sa l ta dwe reyalize, li poko ka reyalize, enben li antre nan dyab. Oubyen livre kò l nan tout vye bagay. Gen pran zam, sitou nan peyi nou an, se sa ki pli monè kourant lan, li pran zam. Li tonbe nan vòlè, se etap de la peur sa ki anjandre chit sa nan lavi l. Paske l pè, li pa wè sa l pral fè, li pa gen kay, li pa gen travay, pa gen bagay, li antre, li lage l. Men nou menm, lè kretyen, mes bien-aimés frères et sœurs, lòske nou rive nan eta oubyen nan tan de peur sa, paske se tout moun wi, se pa paske w homme de Dieu w pa pase tranch sa non, se lavi lòm nan menm. W ap rive yon kote, petèt nan laj ke w ye a ou twò jèn, ou poko reflechi ak lavi an, men w ap rive yon kote ou pral wè lavi an li preokipe w. Ou pral wè fò w gen pitit, fò w gen fwaye tou. Ou pral wè eta paran w ye an, ou pa vle eta sa. Ou pral wè fò w pran swen timoun yo, fò w gen kay, fò w marye. Lè w antre nan etap sa, tandike w pa gen anyen, fanmi w pa gen anyen, ou pral kòmanse pè. E lè sa, sousi de lavi ka antre, lè sa, anpil refleksyon ka rantre. Men nou menm, lè kretyen, sa benefis ke n genyen, privilèj ke n genyen, gras ke n genyen, oubyen sa n genyen kòm aki, lòske nou antre nan eta de pè sa, nou dwe touswit fè apèl avèk yon lòt tan ki rele, yon senkyèm tan ke nou pral wè jodi an pou n tèmine, un temps de chercher Dieu. Jenèz 32 vèsè 10. Lòske, mes bien-aimés frères et sœurs, la peur de l'avenir li anpare nou, lòske la peur de la réussite, la peur de la vie sa, sitou an Ayiti, pli presizeman, la colline, lòske l anvayi w, ebyen, sa w dwe fè se chèche Dieu. Paske se sèl li menm ki kapab ba w gras pou pase sitiyasyon sa yo, pou pase eprèv sa yo. Un temps de chercher Dieu. E si w wè, mes bien-aimés frères et sœurs, tout sa m di yo la, w ap viv yo, ebyen maten an, ou dwe konnen fò w chèche Bondye. Se Bondye k ap ba w gras pou travèse etap sa yo. Se Bondye k ap fè w gras. Chèche Dye, li pral yon tranzisyon pou kapab kite sitiyasyon sa yo ki vle fè w pè la, sitiyasyon ki vle fè w fè bak sa yo, sitiyasyon ki vle fè w dekouraje sa yo, sitiyasyon ki vle fè w abandone sa yo, ou dwe chèche Dye. Èske w la ansanm avè m?